bò a, yo fè m konnen ke m p ap ka al ansanm avè l. Pou m al ansanm avèk li, avèk li. Fò papa a siyen. Fò papa a siyen. Kounye a la m di, ebyen, si se konsa, m ap mete ti minnay mwen tou piti pou m wè sa k ap fèt. Vin gon dosye kounye a la, m tande wout la ouvè, tout moun se wout la, wout la, wout la. Kounye a lè m tande wout la, on lè pandan nou sot sòti konsa la, bagay sa yo, epi nou sot sòti, epi nou sot kay on moun, moun nan ap pale de wout la. Epi m di, wè cheri, ke jan l ye, jan l pa ye, Fò nou pran wout la. Fò nou pran wout la. Bèl bagay. Epi, vrèman vre, bagay sa yo, nou pale, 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 pale. M di l, cheri, grenn nan mouda l ye. M ap ba w pase ak Ryan, mwen menm m ap pase tou gwo vant. M di, cheri, m pa ta renmen nou fè kou rate. M di, m ap Oh, sa vle di pandan w retounen ou fè pit, ou fè Ryan, ou gentan ansent ankò. Non. Pandan m tounen m fè Ryan, lè m mennen Minal, mwen mennen Minal pou m te retire kò m, m wè sa pa ka mache, fò yo siyen pou m ale pou m sove a Ryan. Kounye a m vin reziye m, m vin, e lè sa bagay wout la vin ouvè. Non, tou ansent pou wout la. Tande, tande wi. M vin kounye a la, m vin di l pa gen pwoblèm, m ap ba l Ryan pou l pase a Ryan. Epi kounye a la mwen menm pou m pase ansent, sa vle di pou m ansent pou li pou m pase ansent. Ou ka, ok, wi, pou nou pa, pou nou pa, pou M pa t vle fè kou rate. Pa gen kou rate. Kounye a m konprann. Pou m pa t vle fè kou rate. Kounye a la vrèman vre, m ale, epi nou rele frè l nan telefòn bagay sa yo, nou planifye, frè a se li menm ki se sanse se tèt ansanm avè nou, se li k toujou sipòte nou nan tout sa n ap fè. Whatever sa n ap fè, se li menm nou pale, nou di l men tèl bagay, tèl bagay, san se t on bwa dèyè bannann li te ye pou nou, pou fanmi an. M konprann. Kounye a la, sa rete, sa rete, sa rete, epi nou rele frè a. Nou di frè a konsa, sa k pase, bagay sa yo, jan bagay la ye a la, n ap fè raje a. Frè a di, ou panse n ap kapab? M di, freo, jan l ye, jan l pa ye, m ap ansent pou misye, epi mwen menm m ap bay misye pase ansanm avèk Ryan. Ou menm w ap pase avèk bebe k nan vant ou an, pase gwo vant. Te konn di depi w ansent w ap bon. Wi, sa e pa. Egzakteman. Pase m di, a, m pa vle pou yo depòte l, pou yo kenbe m. M di ke pou yo depòte m pou yo pou depòte l pou yo kenbe m, m di pito m fè w ale depi w alepòk depi w a yon timoun nan men w. Ou gen chans. Ou gen chans ou p ap bagay. Se pa manti. Vrèman vre, m ale, m fè l pase a Ryan. M fè l pran raje a Ryan, yo depòte l, vin tounen l ban mwen Chili. Oh. Sa vle di m te voye l Meksik, ale a Ryan, mwen menm pou m te fè raje a, m fè biyè pou m ale avèk lòt staff gwoup. Ok, m konprann. Kounye a la, m ale, vrèman vre, m voye l ale a Ryan, Meksik, yo depòte l. Yo voye l tounen ban mwen bak. Ok. Kounye a la, lè yo voye l tounen ban mwen bak, sa m fè? Li di m, cheri, pa gen lòt solisyon. N ap fè raje a. Grenn nan mouda l ye. M di, tikè nou tou achte e ale l ye. Mendel, sa a, mwen menm tout sa m ap fè, m fè laprèv mwen menm. Sa se nou menm ki nan raje Panama a. Sa se misye. Men misye a pitit, premye pitit gason m nan ki se Ryan. Sa e lè nou nan raje a, men tout lè sa w poko ansent. Tout, m ansent cheri, m ansent, m asepte ansent pou li pou m ale. Pou fè, ok. Egzakteman. Sa se misye ki nan raje a ansanm avèk Ryan. Li gade pye l sal vrèman vre, yeah. Wè. Tout bagay, yeah. Raje, labou, yes. Men li. Mendel, sa se mwen menm pandan m rive Panama. Pye m pete, pye m anfle, pye m ap bay san. Sa se Panama. Moun ki te pase Panama, yo konn tout bagay. Wi, sa e lè nou kouche, bagay. Men ni. Waw, sa e ti pitit la, waw. Men ti pitit la. Wè, wè, gwo vant, men sa se mwen menm ki ansent la. Men ni. Pa e ou l ki te pote ti pitit la? Non, li menm li te pot pitit la sou kou l. Mwen menm m pase ansent. Men vant mwen. Sa e lè m rive Panama. Yeah, sa vle di, w ap jwe ni, w ap pran doub doulè paske w ansent, plis ou menm, sa vle di w gen doub fatig. Egzakteman. Mendel, gon kote m rive, m tèlman pase mizè nan raje a, m woule nan falèz, m ka di sa, se li menm ki te kanpe ansanm avè m nan raje a, ki soutni m, lè m tonbe, l leve m, m pran tout sa yo an konsiderasyon pou mizè nou pase ansanm. Nou te renmen. Egzakteman. Pou mizè nou pase ansanm, rive m rive isi a la, premye moun ki gentan mete bap, ki te vle pran m, m klase moun nan. Paske se yon moun m t avè l Ayiti, lè m rive la, lè li tande m rive la, l ap fè ti bap piyanp anlè, voye kòb ban mwen, sesi sela, ban m di, m p ap ka vin kraze fwaye m pou ou. Ann kontinye sou wout la pou pa bliye. Kounye a la, sa rete, m fini, nou fin rive isi a la, nou antre Amerika, nou fè 22 jou fèmen nan prizon. Pandan w vin avè l la, ou s on chans pou misye, dezyèm antre sa, koz ou menm ou antre avè l ki s on chans pou li, li bon, li pa, yo pa voye l retounen. Yo pa voye l retounen, nou antre, nou antre, nou te panse lè nou rive sou fwontyè a, yo t ap, yo t ap fè m pase ansent lan, epi li menm li t ap pase a ti pitit la. Kòm nou te antre ansanm, nou janbe dlo a ansanm, yo fè nou tou antre ansanm. Ansanm. Sa vle di w se yon chans pou li. Sa vle di w se yon chans pou lavi l. Egzakteman. San ou, lavi l t ap mizerab. Kounye a la, Mendel, rive m rive isi a la, sa gon semèn. Pandan m ansanm a nèg la, m wè telefòn nèg la pa ka rete konsa. Telefòn nèg la e konsa pou l ye. Waww. Kounye a m di, oh, sa k fè telefòn ou pa ka ret konsa, se konsa pou l ye. Se apèl videyo pandan se tan mwen, mwen gwo vant, mwen kouche anndan yon chanm. Gade, lè m anndan, li deyò, lè m deyò, li anndan. M poko ka konprann sa k ap pase. M konprann. Epi vrèman vre, sa rete. Men sa se mwen menm ki fin akouche. Sa w akouche Etazini. Egzakteman. Mendel, rive m rive isi a la a misye, m pral moutre w mesaj, ki mesaj mwen te jwenn mwen menm nan telefòn li, li te mete Facebook li a sou telefòn mwen, kounye a la koz ou konnen nou pa t vrèman gen telefòn, pa t gen mwayen, ou konprann? On sèl telefòn pou koup la. On sèl telefòn ki t ap itilize. Lè li te achte yon ti telefòn, Facebook li a ret sou telefòn mwen an. Premye sa m jwenn ki di m bonjou, se yon fanm li te genyen, li ta pral jwenn. Oh, damn. Sa vle di pandan l nan wout la avè w l ap fè ti planifikasyon l. Non, lè nou fin rive isi a la. Oh! Sa vle di l bliye tout mizè wout la. Tout, egzakteman. Lè nou fin rive isi a la, m ta renmen nou mete mesaj yo prè pou mwen, mesaj yo, m pa konnen si m ka vire kamera a. Sa se li menm ki t ap pale avèk fi a. Li di fi a konsa, oh wi se. Gade dat la, mwen wè 9, mwen wè 9 mas, MA, sa MA sa vle di? W ap wè, men dat la la cheri. Wi, wi pa manti. Waww. Sa rete, m pa di anyen, m la m ap pran pou li, m la m ap ekri pou li, m pa janm di l anyen. Kounye a m son lè m sot achte, li wè m pa byen, li di cheri sa w gen k ap travèse w konsa? M di m pa gen anyen. Li di a fò w di m sa k ap travèse w koz m pa konprann ou, m wè m pa konprann kadrans ou, m pa konprann sa k ap travèse w konsa. M di w bezwen konn sa k ap travèse m? M pral di w sa k ap travèse m. Epi m rale tout mesaj li menm avèk fi a, men ni. Ou montre l. Sa s on lòt fanm. Li di fanm nan konsa, li gen pou l vini, vini m vini m ap pase bò kote w pou m ba w on ti bèf, sesi sela, se lòt bò. Li pral jwenn li Nouyòk. Sa se mesaj lòt moun m jwenn sou Messenger. M pran tout m mete la. Men vrèman manman bagay la, men premye bagay la. Mwen menm ki ale, ki pran fi a, m ekri l, m ekri dam nan. Mwen di konsa, mwen poko antre la avèk, mwen di mwen poko antre la avèk li, mwen wè ou gentan enpeche m viv ak mari m. Maten, midi, swa ou nan apèl avèk li, nan apèl videyo, ti cheri, m di, m di, m di cheri mwen te bezwen zozo mwen te mache ak tout zozo m anba langyèt mwen. M di mache, mache ak tout chè, mwen di mwen mache ak tout chèz mwen. Mwen di l, tout minwi ou nan telefòn ak Mario. Mwen gen messenger Mario sou telefòn mwen, li pa janm konn sa. M di gade bèl mesaj ou, bèl womans ou, chak swa w ap fè ansanm avè l. Sa vle di m klase fi a. Ki lè w te ekri dam nan mesaj sa? M wè dat la anlè a. Dat la anlè a ki se, ban m gade byen. Yo mete lè a, dat la m te do pran l wi, lè m pran bagay la. Ou wè dat la la? Se lè a yo mete. Ki lè? Ban m lè a, ban m lè a pou n kontinye. Ban m chache lè a. Paske m gen tout bagay yo. Se yon paj Facebook, m sere tout bagay mwen. Vire bagay ou t ap montre m nan m ap wè lè a. Yo mete, yo just mete lè a ki se 4 è, 4 è, 4 è, yo pa mete dat la. Dat la e pwòp pou m ta al pran dat la pou ou. Pa gen pwoblèm, 4 è. Waw. Kounye a la, sa rete, epi vrèman vre, sa se mwen menm mesaj pa m ansanm avè l. W ap gade non an lè a, w ap wè Mario. W ap gade byen cheri. Sa se li menm, epi l di m, m di, lè l vini, l vin ap pale ansanm avè m, li di m, bon cheri, E ou pa ka ap bay tèt ou pwoblèm, ou pa ka sesi. M di yon sèl desizyon n ap pran la. M di fanm sa w genyen an, n ap pran yon sèl desizyon. M di lè m fin akouche Rayan, m pral Kanada, ou menm w ap m ap ba w, m ap ba w ti pitit la epi mwen menm menm m ap pran Rayan m ale. Kounye a la vrèman vre li vin pale ansanm avè m, li di m non pa reyaji konsa, sa e mesaj li menm avèk dam nan, li di m pa reyaji konsa, bagay sa yo, ou konnen se avè w m fin pase mizè, avè w m fin sesi, avè w m fin se lòt bò, ou pa ka ap reyaji konsa, m p ap kite se la se lòt bò. Sa se ou menm, sa se ou menm avèk Mario? Wi. Li di l p ap gagay, padone l, sa p ap fèt ankò, sa p ap sesi, sa p ap se lòt bò. Sa vle di la tout kou, sa vle di m te ka annik rete, gade m, gade m wè misye vole nan men m. Wi, fanm Amerika e konsa yo pran moun moun. Egzakteman. Tout sa toujou m rete la. Epi sa vin rete, m pa janm di l anyen, nou vin, m vin pale, nou vin ret byen bagay sa yo, sa rete la. Epi nou vin travèse nan lòt kay, nan lòt kay la bagay sa yo n ap mennen ti vi nou, nou la, nou la. Bagay la rebalanse ankò. Misye achte yon sirèt pou mwen, li fè m remèt li kòb la. Li pran yon Uber pou mwen, li fè m remèt li kòb la. Li achte yon pla manje pou mwen, li fè m remèt li kòb la. Li pa konn viv. Gon travay m ale, m poko met on semèn travay, l achte yon pantalon pou mwen a yon mayo, premye sa l fè, premye sa l fè l pran liy, li pran 400 dola nan kòb travay la. Lè m vin wè e konsa zanmi m yo di m Dora, poukisa w ap fè tèt ou soufri w la a on moun w ap pase mizè a moun nan, moun nan pa konprann ou, tout sa moun nan fè pou ou kanpe dan ansanm avè l la, bagay sa yo. Moun, medam yo di m ou pa ka ap aji konsa, w ap aji an ti sina, ou vin nan yon relasyon, ou nan relasyon e ou menm k ap fòse moun nan. Kounya la m vin ap, m vin pa di anyen, m vin pale ansanm avè l bagay sa yo, l di m padone l, sesi sela se lòt bò sa p ap fèt ankò. Manman l a papa l vin pale ansanm avè m, misye vin ban m 30 dola chak lendi. Tande wi! Misye vin banm 30 dola, man, li pat konn banm kòb non. Manman l a papa l pale ansanm avè m, yo di, ah, ou pa ka gon fi pou, pou, pou pase si pou pase lòt bò, ou sipoze jere fi a. Li vin banm 30 dola chak lendi m pran l. Kounye a apre sa li vin di m Dora, oh non pa reyaji konsa, pase si pase lòt bò, m ap ba w 100 dola kounye a la. Lè w wè 100 dola sa resi tonbe nan men m, m achte ansanm avè l. Se loray ki kraze wi. Mezanmi oo. Lè w wè 100 dola sa nan men m, mwen resi achte ansanm avè l, m achte, m achte, m achte bagay ti rad sou Amazon, m achte yon de twa bagay. Se fyèl pete wi. Tout sa toujou m bouche nen m fè konsa. W ap bouche paske ou kontinye gen bagay ou pa ka twò, ou vin ap soufri. Egzakteman, egzakteman. Tout sa toujou m, tout sa l fè m, m. Kounya dènye bagay ki vin pase, M vin m vin wè kounya kounya vin gon pwoblèm lanmou nan relasyon an. Li nan telefòn lap chat a moun, m gen dwa kouche bò kote l la la, li nan bò pa l, m nan bò pa m, pa gen anyen k fèt. Kounya la, m Lè vin konsa, lè konsa, ou konn kòman yo fè, yo fè w vire do w, yo kouche nan do w, sa vle di se. Egzakteman. Yes. Kounya lè m vin wè e konsa, epi pou fèt dèmen m ap gade m wè, m wè M avèk on moun, m wè tout tout moun ap poste mari yo, tout moun ap poste, ap poste men sa mari yo ba yo bagay sa yo. M di bon cheri, m fè 2 bèl pitit ansanm avè w, e fèt bagay sa yo. Menm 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 yon menm yon flè w pa achte kòm ba w 2 bèl 2 bèl pitit pou ta di cheri men sa m fè w kado bagay sa yo. Kounya la pandan l ap jwe a timoun yo bagay sa yo, l vini nan demen si l pot on flè, li pran pòz l ap bat bravo, li fè m wè flè a. Li pa fè m li pa fè m way, sa k fè m sa? Paske se mwen k di l ki fè l pote l. Kounya la, gon lòt lè ankò, m di cheri menm lè nou nan lari, e pa ou k ap kenbe men m, se pa ou k ap sesi, se ou k ap pa, se bon, menm bouch mwen pa janm kontre a bouch ou, ou nan mond pa w, m nan mond pa m, e pa anyen k ap bagay. Ay de zanmi k ap viv. Egzakteman. Kounya la, on lè pandan nou pral nan mall la, li mache, li kenbe men m, l ap mache ansanm avè m, l ap bagay mwen. M pa santi l, sa k fè m pa santi l? Paske se mwen k di w fè l ki fè w fè l. Se yon tankou yon bagay w ap fòse l fè sa. Egzakteman. Gon lòt lè ankò, epi nou kouche, M di a cheri pou tout tan nou gen ansanm, ou pa menm met on vye bag nan menm menm pou ta di konsa men fanm m pase mizè ansanm avèl la, men on vye bag m ba ou pou mizè nou pase ansanm. Epi gon lè pandan map fè travay bagay sa yo map clean, map pwòpte tout bagay, lèm gade m wè gon reyinyon lakay la yo vin rele m, yo rele m kouri fèm vini. M di sak pase, sa kap fèt? Oh Dora, yap rele w nan chanm nan. Pran m ale avè m, lè m gade m wè se zye m yo mare, yo se si yo se lòt bò. M pran pòz kriye, m rale pwèl nan mouda m kriye, men sak fè sa? Paske m pa santi anyen, paske e mwen k te di fè l. Kounya la wap bay foulay sou entènèt. Egzakteman! M leve kò m m vle frape l atè, m ap sesi, m ap se lòt bò. Pandansetan sak fè w fè l? Paske m te di l ki fè w fè l. Kounya wap vann misye pwòp sou entènèt la. Egzakteman! Waww. M pral manyen bon vèsyon. Sa se vèsyon ki sot Chili ki tonbe la. Ou te ka fè de seri de jèn fi tiye tèt yo wi. Oh! Si m te ka fè yo tiye tèt yo. M pral pale avè w ti vakabon, ti sansal. Ou pran ti pitit moun yo, ou gaspiye lavi l. Men ni. Bon manman, nou pral manyen bon manman bagay la kounya la. Mendel, m konn ap vann, m ap sere ti kòb, pa semèn m ap fè 1000 dola, m ap fè 1500 dola, chak ti kòb m fè m pa gaspiye ti kòb mwen, m toujou met ti kòb mwen la. M achte cheve a mwen k achte cheve m. M achte rad la mwen k achte rad mwen. Whatever sa k fèt la, ou wè kay mwen byen bèl, byen meble, Dora k fè afè l. M pa gon mari k ap di m cheri men sa, men sa, men sa. Pi gwo bagay mwen jwenn nan relasyon an, kòm pi gwo bagay se te yon iPhone li t achte pou mwen. Podyab. San pale, san anyen, kòm m te di m renmen iPhone nan, li vini l achte yon iPhone pou mwen. Malgre sa, sa rete. E lè l wè l wont wi, li wè kay bèl, w ap sesi, w ap sela, genlè l fè yon jès wi. Sa rete. Nou vin meble, nou vin soti kote n te ye a, nou vin anfème kay pa nou, mete tout bagay, nou rete la, n ap viv ti vi nou. Pandan n ap viv ti vi nou, ti vi nou, epi li te yon kote l ap fè 10 dola lè. M di cheri, Cheri, ou konn sa k pase? Nou gen 2 timoun ansanm. Lè m wè l pa ka gen kòb sere, li pa ka janm gon goud, li pa janm gon goud Mendel. Li pa janm gon goud sere, li di m yo lave men l. E men l yo lave, e men l yo sesi, li ale al ti mache, al achte remèd, fè lave men l, fè sesi, fè se lòt bò. A vle di, m te nan mank afeksyon, m te nan mank lanmou epi kounye a la, pou kounye a la, pou m gen pwoblèm kounye a e la, nan pwoblèm lave men, pa ka gon goud sere. Waww. M gon ti bwat sekrè, m pran, m sere l. Lè m debouche l devan misye, m rale 4000 dola. M di, cheri, mwen ba w 1000 dola sa, voye l bay papa m pou mwen, lòt 3000 dola a, pran l, al fè, al fè, al nan truck ansanm avè l. Gad sa w ka fè, debouye kò w, paske nou gen de timoun. Ou ka vin yon truck driver, wi. Tande wi, m di, nou gen de timoun ansanm. Ou pa ka kanpe pou kounye a la si demen si Dye vle nou gon pwoblèm nou gen 2 pitit ansanm ou pa ka kanpe wap reyaji konsa. M di degaje w souke kò w pase ou wè w nan travay 10 dola e pa anyen wap regle. Tonnè boule m Mendel, misye fin pran fin pran 3000 dola l al lekòl truck li pase l fè tout afè l, aprè sa l di m li pa pral nan truck. Lè l di m li pa pral nan truck, m di a sak fè w pa prale bagay sa yo, li di m non e l pa pral nan truck. M di pa gen pwoblèm. Aprè sa ankò Mendel wap tande m byen wi cheri. E ou map tande, map met nòt wi, e ou k voye l nan truck, m pran tout bagay, ou ba l 3000 dola. Kounya la, epi li vin di m li pa pral nan truck. M di oh poukisa bagay sa yo? M rale zòrèy li, chak jou la m nan diskisyon ansanm avè l, bagay sa yo. Kounya, epi, lè l fin di l pa pral nan truck, nou te fè yon aksidan. Lè nou fin fè aksidan an, misye te touche 5000 konbyen dola pou aksidan pa l la, mwen touche 6000 konbyen dola pou aksidan pa m nan. Aksidan an, nou tap kondi oubyen nou te nan yon Uber? Pandan nou ap sòti, m pral lekòl, m pral nan CNA, gon machin ki antre dèyè machin pa l la. Menm kote machin nan antre dèyè pa l la, m di, a cheri nou pral fè yon kou. M te gen yon kotèks sou mwen, m kouri pran kotèks la, m retire l. Epi lè m retire kotèks la, m di m a, m ap pase, m ap di, degaje m ap pran pòz kriye m la, bagay sa yo, degaje w lè w menm met may pou n jere may nou. Wi, bagay nou vin nan peyi a fò nou viv. Alèz. Kounye a la vrèman vre lè anbilans vini, bagay vini, gade m mete m byen mal la, yo pran m yo pote m, y al ansanm avè m, bagay sa yo lè m rive, move chans pou mwen, dam, si dam nan di, se pandan m fè aksidan an timoun nan tonbe, m pase. Move chans pou mwen dam nan di konsa m te gentan, m te, timoun nan te gentan tonbe depi an, pandan nan aksi, depi avan aksidan an. Sa vle di, vin koz nou pa gentan touche bon kòb pou aksidan an. Ok. Kounya la, epi yo vin bay yon ti kòb, yo ba l 5000 konbyen dola pou aksidan pa l la, yo ban m 6000 konbyen dola pou aksidan pa m nan. Lè kounya yo vin bay kòb sa, misye, misye pran kòb pa l la, li manje l. Lè l ap pede rele, rele, rele pou kòb pa m nan, dam nan di konsa, Dora, Mawoula ap pede rele pou kòb pa w la wi. Sa k pase menm? Pase li gentan fin pran kòb pa l la, li menm l ap pede rele pou pran kòb pa w la. Li gen fanm Ayiti oubyen li kiyès lap okipe a kòb sa yo? Li konnen. Li di m konsa oh kòb la pase, oh li te pase l pase. M di pa gen pwoblèm li te pase. Kounya la sa rete, epi yo rele m pou m pran kòb pa m nan. Lè m al pran kòb pa m nan, dam nan di m Mawoula pran kòb li a byen lontan sa. M di oh. M di bon a e ansanm nou te fè bagay la mari m nan pran kòb la. M di epa w ap fè manti. Dam nan di bon m di w Mawoula pran kòb la byen lontan sa, l pran kòb aksidan pa l la lontan l manje l. Epi m rele l, m di, m pa ka fè manti konsa sou mari m, ban m rele l. Epi vrèman vre m rele l nan telefòn, m di, cheri, apa dam nan di m konsa w pran kòb pa w la? Li di m, o wi, m te gentan pran kòb la. M di pa gen pwoblèm. Menm kote a, kòb pa nou, kòb pa m nan, m ale m voye l bay frè a, paske frè a konn sere ti kòb pou mwen. M ale, m pran 6000 konbyen dola, m voye l bay frè a. Nou te gen yon ti pwojè kay ansanm, chak sa m fè, m voye ale. Chak sa m fè, m voye bay frè a. Antou, nou vin fè yon dawonn 36 mil dola nan men frè a pou n t achte kay. Kot frè a rete? Isi? Frè a, wi frè a isi. Ok. Kounya la, lè nou fin fè dawonn nan, nou fè yon ti kòb mete la. Mendel, nan 36 mil dola sa, apèn misye gon, te gon 5 mil dola ladann. 5 mil dola sa e ti kòb li ravitaye, Yon ti sòl li te antre nèke l antre ladann, li ba, li nèke di a cheri, sòl sa m ap touche l m ap tou voye l sou paw la. Epi vrèman vre, li fè sa. Mwen menm m ka di sa mwen menm son fanm de pye pantalon lè m a yon nèg e viv m Non mwen depi sou tanperaman w mwen ka wè sa se ti genlè se ou ki te gason nan relasyon Exactement. Epi tou li te manman chen an. Kounya la epi sa rete epi m voye kòb chak sa m vann chak sa m vann m konble m konble m konble nou vin fè 36 mil dola nou nou m fin fè l ale kounya la li vin nan 36 lan w mete 31 ti vòlò a met 5 mil. Exactement kounya la nou vin fè ti kòb la. Epi li vin gon zanmi l ki vin fè lif, li di zanmi an konsa, ah zanmi an di lif la gen kòb ladann wi, pou semèn wap fè 2000 dola wi, tèt tèt zozo l pran kran. Li di l pral fè lif tou. Ok. Se lif sa ki vrèman kraze relasyon m. Ok. Kounya la, lè l vin al fè lif, li vin al fè lif bagay sa yo, epi men bagay la, li vin ale, li di m Dora, frè a rele m, frè a di m map prete 8000 dola, epi n ap mete sou li pou n ka achte yon machin, paske pou fè liv, fò w gon machin nèf. Wi. M di ebyen pa gen pwoblèm. Vrèman vre, frè a ale siyen machin nan kach pou misye. Lè l siyen machin nan kach, li gen dizon a misye pou misye bay 2000 dola chak mwa. Kounye a m rele l, m di cheri, m di sa w panse si nou fin peye machin nan nèt, kounye a 2000 dola sa a, n ap pran l, n ap sere l, n ap vin gen plis. Wi, paske nou gen yon 30, nou gen 36 mil dola ki chita nan men sè, nan men Nan men frè a. Men m lè m fè sa, e koko m ki santi oubyen bouda m ki santi oubyen e viv m vle viv? Konbyen kòb machin nan te ye? Machin nan vin koute 36 mil dola. Machin nan te koute on Toyota, Toyota kisa? Camry, wi bagay sa yo. Sa vle di kounye a la pito w pran kòb sa ou peye machin nan epi tou kòb n ap sanble a li toujou retounen ba. Egzakteman, n ap vin gen plis toujou. Sa vle di machin sa e san se ou menm k achte l ou te fè pèp la konnen se misye k te fè. Misye k achte l. Epi y ap m tande e li k t achte machin pou mwen. Eske machin nan sou non w oubyen sou non misye? Se li k achte machin pou mwen? Eske l sou non w oubyen sou non misye? Sou non misye machin nan ye. Oh, ou pap ka pran machin nan non nan zen an la. Non m pa bezwen machin nan koz mwen menm m gen machin pa m, m gen machin pa m. M gon, m gon, m gon on. Ou gentan achte on lòt. M gen on lòt machin. Kounye a la, machin sa k t achte a se pou l te fè biznis, se pou l te, pou l te chache lavi. Se pou tèt sa, pou l te fè liv pou li, pou li, pou l defann nou, pou l bagay, pou l te, Pou l te fè gason li ye kanp, aji tankou gason chita dèyè volan, bwase kòb pot anndan kay la. Kounye a Mendel, si kounye a la, m fin fè w pran kòb pa w la, w achte, kòb sa nou t ap sanble a n achte machin ansanm avè l. Men, kounye a lè w fin achte machin, 2000 dola sa w te gen pou bay frè w, Chak mwa kounya min fò peye machin nan nèt. Kounya mwen menm kounya la 2000 dola sa yo fòn ta gon ti kòb sere. Wi fò chak mwa nan lif la poul ta baw kòb sa pou ap mete On kote. pou rekonstwi Kem pase a pitit mwen yo kem pase a tou 2 pitit mwen yo pa janm gon goud ki sere. Waww kijan de gason ye. Pa janm gon goud ki sere, 2 grenn jel nan jem chak lèl sot fè lif li dim pa gon pa janm gon goud ki sere. Deyò a pa gen pa gen pa gen. Pa gen anyen, pa gen sesi, pa gen se lòt bò. Lèm vin wè se konsa, Men eske li lè lal fè lif la li pa fon bon li pa fon bon nevèdtan deyò oubyen sizèdtan? Nan maten, misye ale lal fè lif a twazè di maten, lap antre. Gen de lè l konn antre a dizè a onzè, gen de lè l konn rete pou twazè. Si w fè tout tan sa ap fè lif, kòman w fè pa gon goud k antre? Mezanmi woo. E lè w vini ou konn antre antre w fon twazèdtan dòmi w tounen al bwase lari a ankò. A men genlè e pa lif la l fè. Sa rete. Lè m wè pa janm gon goud k antre, pa gen goud k antre, pa janm gon goud k antre, m pa di l anyen. E w ap vann li bèl sou entènèt la mari. Egzakteman, m vann mari m byen. E pou tèt sa menm m tande w peye Kadash pou pale avè m, mwen menm se mwen k ka pale ansanm avè w. Oh e sak fè Kadash ap bay tout verite sa yo? Egzakteman, ou peye Kadash pou pale ansanm avè m, mwen menm se sak fè m pa m pa bezwen m pa bezwen bon sou entènèt la ankò. Ou peye Kadash pou vin sal mwen, se mwen ki ka sal ou paske se mwen menm ki te kanpe tankou yon fanm ki te kanpe tankou yon gason nan relasyon an. Kap vann ou bèl, kap fè mari m fè ti bri. Map vann ou bèl, m achte machin, mari m k achte machin pou mwen. M achte tenis, se mari m k achte l pou mwen. M achte whatever sa m achte a, se mari m, se mari m. M achte pafen, mari m, mari m. Manti chawony lan pa janm achte anyen. Kalanbè a anyen. Mouda santi a pa janm achte anyen. Anyen. Waww. Kounya la sa rete, m pa di anyen. Epi nou rete la, m vin fè l pran machin nan, m vin vrèman vre, li vin ale, li vini. Epi l manke bon sou mwen wi. Lè m wè l ap pede di konsa, Dora l pa janm fè kòb nan lif la, l pa janm fè kòb nan lif la. M di a cheri si w wè w pa janm fè kòb nan lif la, m ap voye w al nan mekanik. M ap voye w ale, ou al nan mekanik bagay sa yo pou w wè sa w ka fè. M te gen yon ti kòb, m di a m ap ba w yon 5000 dola ladan l, w ale w al pran mekanik. Tonnè boule m, si m te rale 5000 dola sa m te bay misye pou Bondye te pete fyèl mwen. Li t ap tou al ak kòb sa tou wi. M pa janm gon mari k di m konsa, Adora w sipoze fè sa. Ou sipoze fè sa. Pran yon siyène, pran yon etchetche pandan se tan mwen menm whatever sa k pou fèt la m wè ou sipoze m sipoze m ap rale w. M ap rale w, m pran w m ap rale w, epi mwen menm menm w ap pouse m dèyè ap fè bak. Wa imajine w Mendel si m pa t pran ti kòb sa m te konn genyen yo, m voye bay frè a sanble pou n Men frè sa, frè pa l li ye oubyen frè pa w? Frè pa l. Fò w pa kite kòb ou nan men frè a non, paske m pa konn ki jan de relasyon. Non, bon bagay, e pa move moun, sa m ka di sa, se yon moun ki te, se youn nan moun ki kanpe ansanm avè nou, m pa gen pou m di anyen ki mal de li menm, se yon tèt fanmi l te ye pou mwen, se te yon, gade, se li lè nou rive isi a la ki resevwa nou, ki fè tout bagay pou nou. Sa li menm m pa ka di anyen, sa se yon boul grenn li te ye pou nou. Non, mwen m jis pridan paske, ou konprann, e frè, yo ka menm manman, yo sot nan menm trip, gen ti san. Kounya la sa rete, epi m ale, lè m wè pa janm gon wout ki fèt, pa janm gen anyen, pa janm gen sesi, pa janm gen sela. M di cheme chere, al pran mekanik, n ale n al nan lekòl mekanik, n al pran pri tout bagay. M di a, jan m wè bagay la genlè m ap oblije fè w pran mekanik lan, mande pri a, epi n ap gad sa n ap fè. Vrèman vre, li ale, nou mande pri a, nou sesi nou vini. Lè l vini. Kounye a la m kòmanse ap poze tèt mwen kesyon. M di gade depi kilè entèl nan tèl bagay, kòman fè l pa janm gon wout sere? Mezanmi. M di, humm, sa pa ka ret konsa. M di m sipoze pran anndan telefòn li an pou m konn sa k ap pase. Wi. Vin bay sa k te pase lè m fin pran anndan telefòn nan. Non, ou mèt vini wi. Ou mèt vini cheri. Kounya la, m vin pran anndan telefòn misye. Kounya m tande Dora k bouzen. Ou pral tande byen wi cheri. Sa poko gen 6 mwa depi m kenbe misye avèk yon fi pandan m te anba nan lekòl lè m te ap aprann bay CNE a. M kenbe misye, men. Pase mwen m mache a tout prèv mwen mwen menm. Eeeee! Tande koze. Ti vakabon sa yo moun yo pou yo fout on bal nan Florida. Yo mechan anpil. Sa poko gen 6 mwa depi m te kenbe l nan yon relasyon avèk yon moun, li di m sa ap chanje, sa pap fèt ankò, lè m konn misye al travay, se avèk fi a, l al mennen fi a lave, l al mennen fi a pase, l al mennen fi a l al siye tout bouda kaka fi a, l al fè tout bagay pou fi a. Lif la gen tout bagay sa ladan l? Non lè sa l potko nan lif la. Lè sa lè m konnen, lè m konnen li nan travay oubyen l bagay se fi a l al mennen travay, l al mennen fi a travay, l al fè sesi sela pou fi a. Ban m chache mesaj yo. Epi ti grapyay ti kokorat bouda santi wi silvouplè. De seri de ti grapyay mouda santi ou wè moun nan ap met anfas ou wi. On ti kado mwen baby. De seri de chawony wi moun nan ap met anfas ou. Kalanbè wi. Non ou pa ka gen yon fanm vanyan konsa nan men w pou kite l pou al pran de seri de ti salòp vye bagay li pa fè sans ti vòlò vye abitan ou gen 2 timoun m pral fè l ba w child support ou pap janm ka travay nan america m pral fè l fini a lavi w. 2 timoun tou piti konsa fò yo gen child support e make sure lè timoun yo fini tou foure kolèj yo ladann. M pral ba w tout prensip kòman moun bay moun child support nan America. Ann kontinye. Kounya la Mendel, m ap chache mesaj yo la, m te pran yo sou Facebook la, paske tout sa m jwenn m sere. Li vin pale a fi a, lè m vin jwenn mesaj yo sou telefòn li, li di ma chérie, pa reyaji konsa, pa sesi pa se lòt bò, ou mèt anrejistre yon voice pou mwen, Padone m, sa pap janm fèt ankò, depi sa refèt ankò mèt tou kite m.